Naratif ayisyen an enspire manm yo dans la mesure où nou rele òganizasyon an Nègès Mawon. Donk globalman, nou nan yon mond kote ke fanm, nou nan yon mond patriyakal. Ou pa ka gade mouvman feminis lan si w pa gade sosyete a. Si n ap pale de feminis ayisyen an, de mouvman feminis ayisyen an, se yon feminis ki ankre l nan batay libète, byennèt, e li kolektif avèk yon patikilarite pou fanm avèk tifi. Mesye yo di konsa, o manman abandone pitit tou, y ap rele lwa a patènite, matènite responsab e afiliyasyon. E se sa k fè lè y ap di o wi, avòtman, fanm ayisyèn pa avòte, silvouplè. Depi kèlke tan, peyi a nan yon espès de gouvènans an ijans. E Nègès Mawon ta swete ke gen yon stabilite pou kapab kontinye fè pledwaye pou fanm fè politik, gen aksè a politik tou. N ap fè yon ripti radikal avèk sistèm nan. Donk wi, naratif ke nou gen yon peyi, nou gen yon peyi, nou gen moun yo, Ayisyen, Ayisyen gen yon idantite, Ayisyen gen yon kote l soti, Ayisyen gen yon kote l ankre. Batay feminis ayisyèn nan tou li ankre yon kote tou. Anfèt, lè w ap fè manje, gen de seri de éléments de liaison. Pourquoi je parle de la nourriture? Mais c'est comique que je donne. Distribiye bagay nan kan deplase, oubyen se te bagay òganizasyon, se te bagay, sa m di w, se ti bagay a ti echèl, ou pa ka Leta pou w ap fè sa. Kisa m pral di moun sa? Men Gaëlle, personnellement, l'artiste que je suis, la citoyenne, j'ai beaucoup de colère en moi. Wi, alò mwen se komedyèn, metteur en scène. Mwen se jounalis tou. J'ai fait de la radio. Et puis, actuellement, je suis chroniqueuse à AyiboPost. E mwen se pwofesè teyat, mwen gen yon lekòl de formation d'acteurs, m ap fòme des comédiens professionnels. E pale de tèt mwen, se osi pale de Nègès Mawon. Donk, m ap rantre nan Nègès Mawon, puisque en 2015, on était en train de réfléchir depuis 2 ans avant sur comment faire un spectacle féministe avec les héroïnes de l'indépendance, qu'on n'a pas pu faire par manque de moyens. Et puis finalement, on s'est structuré pour faire notre premier projet féministe ke n ap nou revandike kòm travay yon òganizasyon tou nèf ki rele Nègès Mawon. C'était en novembre 2015. À l'époque, ma sœur Pascale, ki fè pati de manm fondatris òganizasyon Nègès Mawon, li te nan medya e tou, medya televize sitou, elle a fait de la télé, epi nou, elle était dans la production, epi li pwopoze fè, elle a fait un travail sur les travailleuses de sexe aussi, elle a fait une émission aussi sur, ouais, travailleuses de sexe, je pense que oui, mais l'émission sur les violences, on l'a revendiquée comme premye travay Nègès Mawon, e nou te vle fè yon bagay yon lòt jan. Kòm montre ke gon gwoup fanm ki la, k ap di tèt yo, k ap di sa y ap viv diferaman, k ap envite lòt jenn fanm di sa y ap viv, epi kòm denonse, denonse, denonse enjistis, si tu me permets, denonse malpwòpwete, kòm di Manno Charlemagne dans sa chanson que j'aime beaucoup. E donk, premye travay Nègès Mawon, se te yon repòtaj kote sirvivan yo te deside y ap fè l a vizaj dekouvè. E se te enpòtan paske jiske la, lèzòganizasyon, pa òganizasyon, padon, les reportages sur les violences et ailleurs aussi, les femmes se couvraient le visage, en tout cas, ça floutait le visage paske te gon jèn, te gon wont, epi bon, deja y ap vin rakonte istwa yo, y ap resase sa k te pase, yo pa oblije, yo pa anvi kòm moun vin poze yo kesyon sou sa ankò. Donc, c'était beaucoup. Et on a eu des survivantes qui ont raconté leur histoire à la télé, c'était sur Télé Caraïbes. C'était avant Internet, c'est-à-dire que tout moun t ap gade emisyon sa. Et donc, dezyèm aktivite Nègès Mawon, se te yon festival. Alors, Nègès Mawon est composé d'artistes et de professionnels ki nan medya. Se poutèt sa, lè n t ap fè òganizasyon an, nou te vreman di ke nou pral eksprime nou atravè zouti sa yo, kanal sa yo, ki se atizay ak kominikasyon, men atizay sitou. E dikou, dezyèm pwojè Nègès Mawon, se te festival feminis Nègès Mawon. E apati de la, nou di, oke, se yon òganizasyon ki pral kominike anpil, sou batay feminis lan, sou travay n ap fè ki prale vè jèn yo e ke n ap eksprime nou anpil atravè Atizay. Naratif ayisyen an enspire manm yo dans la mesure où nou rele òganizasyon an Nègès Mawon, paske nou kwè ke gran grann nou te pitit, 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 pitit yon kaptif fanm ki te batay pou libète. E mouvman feminis ayisyen an, li ankre l tou nan batay libète ak byennèt pou tout moun, an patikilye fanm ak tifi. E donk, lè n ap vire gade nou menm, antanke feminis, nou vire gade Toya, Cécile Fatiman, nou vire gade tout nègès djougan sa yo ki te goumen pou nou pa ret a moun ankò. E batay pou dignité humaine aux côtés des nègres marrons, parce que c'était nécessaire sous l'esclavage, pa t gen, l'esclavage nous a déshumanisés e li te retire sèks nou tou d'une certaine manière. Pa t gen fanm ni gason. Nou tout, nou pa t anyen nan je kolon an. Ebyen, lè nègès yo avèk nèg yo kouri ale nan mòn, sa nou rele kaptif yo, e kaptif ki te fèk vini yo tou bosal, lè bosal, lè yo parèt sou zile a, yo gade, yo, ah, bagay sa m p ap ret ladan l. M panse yo fè pati de gwoup ki vrèman kouri, ki te sove anpil, ki refraktè a conditions inhumaines de travail, sistèm esklavajis blan franse, enfin, blan ewopeyen, à l'époque. E yo t al mawon, e mawonaj, sa trè enpòtan, se fè pati de youn nan zouti ki fè nou endepandan, piske kiyès ki t ap reflechi pou retire nan sa n te ye a? Yo pa t, enfin, yo te nan chenn tou, men se sila ki t al sove pou y al rekonstitiye tèt yo, reconstituer leur humanité, refaire famille, refaire communauté. Sa esklavaj te kraze. Lè yon nègès ansent, si mèt blan an deside ke, enfin, ke l ap kenbe timoun nan, paske si l deside l, l ap plizoumwen fè atansyon pou kondisyon travay yo, sinon l ap kite l nan kondisyon inimen travay epi l ap fè yon fos kouch. Pa bliye tou nou pa t gen dwa avòte, lè nou avòte yo pini nou tou, e nou te avòte anpil tou pou nou pa t fè pitit nan sa, nan bagay sa a. E se sa k fè lè y ap di, o wi, avòtman, fanm ayisyèn pa avòte, silvouplè. Donk nègès yo te fè rezistans lan konsa, yo te mawon tou. E dikou, mawonaj lan, se kòman nou fè yon ripti radikal ak sistèm nan. Donk, nègès mawon, se sa. Nègès mawon di, oke, n ap fè yon ripti radikal avèk sistèm nan. Donk, wi, naratif ke nou gen yon peyi, nou gen yon peyi, nou gen moun yo, Ayisyen, Ayisyen gon idantite, Ayisyen gon kote l soti, Ayisyen gon kote l ankre. Batay feminis ayisyèn nan tou li ankre yon kote tou. Quand tu regardes le travail des organisations féministes dans le pays après 86, lè w gade anvan diktati, paske toute la période de la dictature a opprimé totalement tout mouvman sosyal, donk, òganizasyon feminis tou. Medam ki sibi de Duvalier, sou peryòd Duvalier a, ki oblije pran egzil, quand tu prends avant, les batay òganizasyon feminis yo, avèk de gwoup fanm òganize, paske òganizasyon fanm pa feminis non, fanm, se yo plis nan peyi a. Medam yo òganize yo pou tout bagay, pou agrikilti, pou transfòmasyon agwoalimantè. Kan, lè w rive dan yon seri de zòn andeyò, medam yo ap fè politik rèd. Medam yo kanpe pou tèt yo, yo kanpe pou yo batay de tout fason. Ou konprann? E òganizasyon feminis yo enspire yo anpil de sa, de naratif ayisyen, de kòman nou goumen anndan yon peyi ki di nou p ap ret a moun deja. E se la nou ye. Il faut tenir compte de contexte sociopolitique, historique, espace. Bon, se pa gon sèl féminisme. Je regardais un reportage sur ça, sur le fait que les gens sont fatigués, il y a, gen afroféminis, gen féminis par-ci, féminis par-là. Il faut nommer, il faut nommer, fò nome mouvman an, paske li gen sengilarite l. Donk, globalman, nou nan yon mond kote ke fanm, nou nan yon mond patriyakal. Twa ka sosyete yo patriyakal, ti rès sosyete matriyakal kote medam yo an vwa de disparisyon. Sa vle di pwoblèm yon fi ap rankontre an Afrik, li pratikman menm pwoblèm an Amerik. Bon, pa egzanp, m sonje m al yon studio, m al fè stil mwen, j'étais au Canada, et elle est asiatique, la dame qui faisait les extensions pour moi, epi l ap di m ke l gen pitit. Elle est asiatique, je sais plus d'où. Epi l ap di m nèg lan kite l a timoun yo. Epi c'est incroyable, c'est incroyable, abandon papa. Kòmsi, ou konprann sa m di w lan, sa vle di, se de seri de pwoblèm ke fanm konfwonte un petit peu partout. Ou wè sa m di w lan, men, particulièrement dans les sociétés caribéennes et noires, aux États-Unis par exemple, koze plas gason nan fanmi an, fò w gade esklavaj lan tou pou w kapab gade poukisa, pourquoi il y a l'errance des hommes aussi. Tu prends aux États-Unis, il y a Patricia Hill Collins qui a parlé de ça dans son livre La pensée féministe noire. Elle a expliqué comment la communauté des femmes noires aux États-Unis, kòman medam yo òganize lavi yo, paske gen yon sistèm ki fè ke gason pa la nan vi yo. Deja, pwoblèm travay, pwoblèm anplwa, mesye yo, gason nwa gen pwoblèm, twa ka gason nwa nan, kòman m ta di sa la, gen pwoblèm aksè a bon edikasyon, a travay, sa vle di yo mete yo nan prizon anpil. Donk, medam yo ap leve pitit pou kont yo anpil Etazini. E se de medam ki ap travay nan care, trè souvan, se medam ki fè pitit bonè tou. Et du coup, en fait, elle parlait de ça parce qu'elle parlait de la famille noire aux États-Unis. Ok? Donk, sa vle di ke lè w ap poze pwoblèm absans papa, ou pa ka poze l menm jan, w ap poze l Lafrans, ke w ap poze l Ozetazini, w ap poze l an Ayiti. Donc, il faut regarder le système. Nous, il y a, j'ai parlé de ça dans une chronique, il y a l'errance des hommes caribéens. Il y a une comédienne qui s'appelle Agnès Noël, ki te fè yon pwojè ak Nègès Mawon, jisteman nan kad festival Nègès Mawon ki rele Chien Créole. Elle a parlé de l'absence de l'errance et la solitude des femmes aussi. Ou pa ka gade mouvman feminis lan si w pa gade sosyete a. E se youn nan rezon ki fè gen de seri de pwojè, de seri de bayè, konn gen de seri de kòb pou enplante de seri de pwojè, epi yo vini an Ayiti sou koze vyolans sou fanm, yo vle fè l. Non, fòk ou gade koze vyolans lan selon kontèks lan, kòman w ap abòde l. Ou wè sa m di w lan, il y a une manière de, par exemple, le problème de travail, tu sais, quand les féministes dans les années 50, fòk fanm al travay, nou menm, nou menm sou zile a, nou pa te ka poze pwoblèm travay la konsa. Si te gen medam k ap poze pwoblèm travay, c'était des, enfin, des bourgeoises de la classe moyenne, ke mari yo katolik. Se nou menm, nou menm nan mòn nan la, kou l fè 4 è di maten, n met kò nou deyò. Swa n al nan mache, swa n al nan jaden. Nou pa janm p ap travay. La classe populaire a toujours travaillé. Si n ap pale de feminis ayisyen an, de mouvman feminis ayisyen an, se yon feminis ki ankre l nan batay libète, byennèt, e li kolektif avèk yon patikilarite pou fanm avèk tifi. E sa li ekstrèmeman enpòtan. E medam yo tou, yo te vrèman mete, se pa, m panse se youn nan bagay ki fè moun yo trè ostil. Se pa jodi a moun yo ostil a feminism. Se nos aînées, elles ont entendu des choses. Lè y ap rakonte m de bagay y ap di yo, elles ont entendu des choses. M pral ba w egzanp. Pou pase lwa sou patènite responsab la, ki pran yon bann ane. Ou konn sa mesye yo fè nan parleman, e sa, elles ont concédé, puisque il fallait, fòk te gen yon lwa pou te di mesye yo, tande, ou ansent fi an, ou gen yon bagay pou bay pou timoun nan, ou se papa timoun nan. Mesye yo di konsa, o, manman abandone pitit tou, y ap rele lwa a patènite, matènite responsab e afiliyasyon. Comme si la problématique de l'absence des papas c'était pareil. Enfin, sa konn rive de manman kite pitit nan men papa. Men se pa sistematikman, se pa sa ki fèt. Pour te montrer la mauvaise foi. Nègès Mawon gen 10 an ane sa a, et nous avons beaucoup travaillé, paske jan m te di w lan, nan nesans Nègès Mawon se atis avèk fanm ki nan medya ki ladan l. Lè w ap gade, pa egzanp, Nègès Mawon fè travay sou 3 avril, ane, m panse sa gen 3 zan, E depi ke nou poze kesyon an, kisa dat 3 avril lan ye, kisa k te pase 3 avril, twa ka moun sou rezo a di lanmò Jean Dominique, ce qui est vrai. Mais les gens ne savaient pas, enfin, ke 3 avril 1986, men sa òganizasyon feminis, militant feminis yo fè, avèk anpil fanm k ap goumen nan peyi a, nan tout domèn. E donk, kòm yon òganizasyon ki travay anpil pou vilgarize enfòmasyon sou kisa batay feminis lan ye e ki pou sa li nesesè pou nou kontinye goumen pou fanm ak tifi, men kisa y ap viv. Se yon bagay nou fè depi nan kòmansman. On l'a fait pour le festival, on a fait des vidéos pour dire c'est quoi le 8 mars, c'est pas une fête. On a fait, c'est-à-dire que pou yon òganizasyon ki sou rezo a, ki eklate sou rezo a avèk festival la, lè foto, lè Chokarella poste foto yo, lè Tikè poste foto yo, ba sa fè yon tole, tout moun ap fè diskisyon, tu vois, mo hashtag je suis féministe vini nan bouch tout moun. Je pense aussi à cette période, on a fait un peu notre MeToo, avant MeToo, kote ke te tèlman gen tole sou bagay sa yo, kòm y a Loop ki te gon entèvyou ansanm avèk mwen, avèk lòt fanm ki viktim. E pa ka gen tout sa yo, epi pou jounen jodi yon moun gon pèsepsyon de femi-, enfin, pour moi c'est de la mauvaise foi et je ne veux pas, aujourd'hui je n'ai pas l'énergie. Je n'ai pas l'énergie quand l'organisation dans laquelle j'évolue avec toutes mes collaboratrices qui depuis des années, de kote pa yo ap mete men nan pat lan, n ap fè fòmasyon, nou adwat, nou agoch, yon òganizasyon ki gen yon cycle de formation féministe gratuit, avèk des têtes. C'est-à-dire que, écoute, lè w ap gad pwogramasyon CFEJES, cycle de formation en genre et sexualité, cycle de formation féministe, genre et sexualité. W ap gade cursus, w ap gade moun ki fè. C'est gratuit. Quand tu prends le carnet à l'assaut, la nou pral sou sizyèm nimewo carnet à l'assaut, c'est un carnet pour la pensée féministe. Si les gens qui s'intéressent au féminisme savent. C'est comme le sport. M pa fouti di w kiyès k ap antrene, kiyès ki antrenè Real. M pa ka di w ki dènye jwè Manchester pran. M pa ka di w, paske m pa enterese. Men jou m bezwen konnen, jou m bezwen konnen kiyès Guardiola ye, ki kote l te ye, je vais me renseigner. Se yon efò ke moun yo pa fè. Et moi, la perception de notre travail, c'est pas tant le travail en soi, c'est qu'il y a une réticence à ce que fanm met tèt ansanm. Au-delà de féminisme. Gon réticence. Medam yo fè yon djaz ke fanm la, pawòl anpil. Moi, j'ai entendu des commentaires sur un band de femmes, on lè nan Institut français, nèg yo, medam yo ap jwe, nèg yo ap pale, y ap pale tenten. On gwoup zanmi fanm la, ou wè sa m di w lan, kòmsi, e se pou sa sosyete patriyakal la refize medam yo met tèt ansanm. Cette solidarité qu'il y a entre les hommes. Wi, ou pa tande medam yo ap di w konsa, yo prefere gen zanmi gason pase zanmi fi, paske yo enstore depi nan lè n ap leve, epi w pale a tifi sa, m pa ba w zanmi, m pa ba w sesi, se kòmsi se zanmi k ap gate w. Il y a quelque chose dans l'éducation des filles dans notre société ki depi anlè, ou derefize medam yo met tèt ansanm sou yon fòm oubyen yon lòt. Men se byen konte mal kalkile paske les femmes ont su faire communauté. Li toujou gon grenn zanmi, gon grenn kouzin ou ka vin rakonte yon bagay, yon grenn kouzin pye w mare la k ka akonpaye w nan òganizasyon. Ou sibi yon vyolans oubyen w bezwen gen enfòmasyon sou avò. Toujou gon grenn fi bò kote w ki. Et ça, c'est pas quelque chose que la société, notre société, les sociétés patriarcales veulent. Ke, kounye a la, aprè 10 ans, m ap goumen konsa, m ap fè spektak. On est sur, Nègès Mawon se bat sur tous les fronts, et puis là, je vais dire, oh oui, le féminisme, c'est parce que vous pensez. Non. Oh, moi, je veux plus faire ça. Je veux plus faire ça. Nou itilize atizay pou nou pale de vyolans, pou nou fè pledwaye sou plas fanm nan politik, tankou sa te ye nan kad festival feminis Nègès Mawon, ki tèm nan se te pouvwa, kote ke nou t ap gade pou ki rezon fanm pa, ki pwoblèm ki poze nan aksè fanm a pouvwa nan peyi a. On a parlé beaucoup des partis politiques, on a fait une formation politique pour des jeunes filles. E epi te gen spektak, te gen lekti senik, te. te gen, toujou, ou konnen, nan kawo a, atis yo toujou la. M panse, kote l ka difisil pou nou desann nan de seri de zòn, pou n ale nan de seri de zòn, ou pou nou pèmèt de seri de medam nan de seri de zòn deplase pou vini jwenn nou. Atis yo, je ne sais pas comment t'expliquer ça, mais c'est comme, là, cet outil-là, je pense que ça va rester, tu vois, c'est pas comme, gen anpil atis ki deplase. Gen anpil atis ki kolabore a Nègès Mawon ki pa nan peyi a ankò. Sa, pwoblèm peyi an fè anpil atis migre, tankou tout moun, men gen jèn atis k ap vini, k ap poze pwoblèm yo nan yon pèspektiv feminis. Tout tan, tout tan, tout tan. E Nègès Mawon ankadre anpil pawòl feminis atravè atizay. E m panse pwoblèm peyi an sekwe tout moun e tout bagay, enstitisyon, atis et tout. Men la, on va fêter nos 10 ans e se de gwoup atis nan pwogramasyon an ki pral di de bagay ak pwezi. Depi kèlke tan, peyi a nan espès de gouvènans an ijans. E Nègès Mawon ta swete ke gon stabilite pou kapab kontinye fè pledwaye pou fanm fè politik, gen aksè a politik tou, epi pou n fè forcing, fè gwoup de presyon, òganizasyon sosyete sivil yo, ansanm ak Nègès Mawon, paske gon pakèt òganizasyon k ap fè presyon pou de bagay fonksyone, an fèt, k ap denonse. Si pa gen stabilite, on ne peut pas, jan pou n ta travay lan, li p ap posib. Men on se bat quand même tous les jours et on a des petites victoires de yon fanm a yon lòt. Twa mo pou 10 an sa yo. Bon, rezistans, nou klè sou sa. Rezistans e dignite epi lanmou. Se lanmou k kanpe òganizasyon sa a, pa gen lòt mo. Se, il faut vraiment aimer ce travail. Se quand des groupes de femmes arrivent, epi gang vire machin nan, yo vyole tout medam yo, elles viennent, elles te racontent ça. Sa rive anpil ke de survivantes ki vin nan òganizasyon, apre sa, moun k ap resevwa l la deplase al kriye, epi retounen. Se yon bagay ou fè nan jodi, men lè w rantre lakay ou, deside retounen vin fè l, tu vois. Gen pa tout moun ki kapab fè l. Je pense que il y a des gens qui ont laissé ça, qui ont laissé di, ok, m pa ka fè travay sa. Ok, m ap kontinye milite, m p ap ka nan espas ap koute survivant, parce qu'il y a des atrocités qui se passent dans ce pays. Et il y a vraiment un besoin de tisser, kòm, m pa konn kòman m ta ka di sa. An fèt, lè w ap fè manje, e gen de seri de éléments de liaison. Pourquoi je parle de la nourriture? Je pense que c'est comique que je donne que je fasse cette analogie. Si w ap fè yon sòs bechamel, ou mete farin pou makawoni gratine an kole, ok? Nou bezwen sa. Nou bezwen bagay ki pou konsolide nou nan peyi an, ki pou. E se lanmou li ye, an fèt. Lanmou, dignité. Gon jan n ap viv la, y a aucune dignité, y a rien. Et ça, c'est une quête. C'est une quête. Et tu me l'as pas demandé, mais je te le dis, j'avais l'impression que je disais les mots de la fin, mais je te le dis, pour les prochaines années. Et on voudrait vraiment continuer à faire notre travail de plaidoyer. Et pour plaidoyer à la fois pou fanm gen aksè a espas politik la, epi pou fanm, lè yo rive nan espas politik la, pou yo gen yon ajenda feminis klè, paske nou menm nan òganizasyon yo, nou konn bezwen medam yo, nou gen rapò, nou konn kisa trè byen, e nou konn ki, se ke nou ta renmen vrèman akonpaye fanm k ap fè politik pou nou di, ok, men, sa pa ka fèt konsa. Il y a une organisation qui accompagne les femmes aussi comme ça, k ap fè politik, se Fanm yo la. E, men Nègès Mawon vrèman ta renmen kontinye fè pledwaye sa. Epi tou, pou nou rive fè Leta tande nou tou. Òmi fanm k ap fè politik, kòm tande nou, nou gon, sa pa gen okenn sans. Li p ap posib konsa. E nou ta renmen fè pati de òganizasyon ki gen pouvwa fè sa. Epi kontinye nos plaidoyers sur les violences faites aux femmes, epi kontinye kapab jwenn mwayen pou nou bay medam yo apui medikal, epi jidisyè, epi kontinye fòme, kontinye fòme, Kontinye fòme e enfòme. Et on est très fiers de nos projets. Très fiers ke nou, malgre nou pa gen anpil mwayen, nou gen yon centre d'accueil Carrefour. Très fiers ke nou nan fòmasyon, ke n ap fè fòmasyon akademik de yon nivo ase enteresan avèk CEFEGES, qu'on ait un carnet pour la pensée féministe, qu'on soit en train de faire des projets avec des organisations féministes en République dominicaine. On travaille sur les règles. On avait un festival qui était les Petites Filles, où on a fait un travail sur les règles. Et j'ai fait un documentaire avec AyiboPost, ah, un reportage avec AyiboPost sur les règles là, un projet sur règles, sur précarité menstruelle, notamment, mwen kontan ke medam yo kapab ekri Nègès Mawon sou rezo sosyal lè yo bezwen èd pou tout bagay, menm si nou pa rive ka ede pou tout bagay, men jounen jodi a, m panse medam yo konn ki pòt pou yo frape e gen yon vwa k ap tande yo, gen de pwogram dasistans tankou marenaj. Gon gwo pwoblèm prekarite anndan peyi a. Se trè souvan medam yo bezwen mwayen pou yo viv, ok? Nou se yon òganizasyon ki bay de bagay byen, byen presi. Sètadi ke ou sibi vyolans, ou bezwen yon akonpayneman, gen yon fòm akonpayneman ke nou bay. E depi medam yo vini, fòm akonpayneman sa y ap jwenn li. Se sa k fè nan kesyon ke w te mande m nan, kòman, kisa k pou ta genyen, ki kondisyon k pou ta genyen pou travay la fèt? Se ke nou pa ka gen yon peyi pou tout moun sa yo chak jou ap nan mizè pi plis. Nou pa ka viv nan yon peyi pou non sèlman nègès lan deplase lwen li vini paske li gang agrese l oubyen li gon moun ki nan vi l ki agrese l, men l fè wout la a pye li vini la. Pou wè nou menm anndan òganizasyon k ap fè kèt antre nou pou nou ba l kòb machin pou li ale lakay li. Se la a nou ye. Sa vle di ke lè w pran yon peyi, yon peyi ki estriktire, ki gen fòm de jistis, ki gen eta de dwa, wi, l ap jwenn yon agresè. Men li p ap nan kondisyon prekè, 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 prekè sa. Lè moun nan vini, sa m pral di a ekstrèmeman grav. Li pa gen ke pwoblèm vyolans fizik la, vyolans seksyèl la. Ou wè l gen tout pwoblèm di mond. Se la nou ye. Se nan kondisyon sa òganizasyon yo ap travay. Òganizasyon sosyete sivil yo ap travay konsa. Men gen de seri de pwoblèm byen espesifik, enfòmasyon sou avòteman sekirize, paske nou fè anpil travay sou avòteman, medam yo fè avòteman nan nenpòt ki kondisyon anndan peyi an, yo mouri nenpòt ki jan. Akoz de sa, akoz de wont pou yo di ke, ok, mwen pa wè règ mwen, mwen ansent, kisa pou m fè, ou wè sa m di w la, enfin, il y a énormément de choses que, sa m t ap di w talè an, nos victoires sont au cas par cas. Au cas par cas. Gen, epi tou, gen defwa, gen de seri de viktim tou ki bezwen zòrèy pou pale. Se la ke le pwogram Marenaj, se yon pwogram kote n ap asiste sirvivant lan, men vrèman yon asistans ki ale odela de sa yon psikològ te ka fè. E gen yon psikològ anndan òganizasyon an ki pou fè travay psikolojik lan, men se kòm yon disponibilite ke yon marenn gen pou li tande yon fiyèl. Gen de fwa moun nan, gen se de twoma, gen se de bagay moun nan viv, li bezwen yon zòrèy a 10 è di swa. E Nègès Mawon pou ka pwopoze sa. E vwala. M pa gen mesaj pou yo, paske yo p ap tande m la konsa. Enfin, non, e pa sa. M pa gen mesaj pou yo paske gen anpil nan yo m santi yo ilejitim. Se de, gon ekspresyon nan milye atistik lan, ou fè yon gig. Se gigè nèg yo ye la, politik, de politisyen k ap vin fè yon gig la pandan yon tan, pa gen okenn vizyon, pa gen okenn dekowòm. M pa konn sa m pral di a de moun konsa, ou konprann? Et ça, me poser cette question-là, je réalise à quel point on est en train de se battre. Et c'est comme, il y a un néant devant, ou konprann? Pa bliye ke mesye dam sa yo pran peyi an an otaj e se pouvwa politik la nan men yo. Donk sa vle di ke pouvwa pou chanje dòn nan nan men yo. E yo pa chanje l, yo pa demisyone, yo la. Ils sont payés une fortune pou aprè, atravè ministè, on ministè al distribiye lajan bay, avèk manje bay fanm nan kan deplase. Distribiye bagay nan kan deplase oubyen, sa se bagay òganizasyon, se de bagay, sa m di w, se ti bagay a ti echèl, ou pa ka Leta pou w ap fè sa. Kisa m pral di moun sa yo? Sa se Gaëlle qui a donné la réponse, ok? Maintenant, en tant que membre de Nègès Mawon, en tant que membre de Nègès Mawon, je dirais comme l'organisation que je représente voudrait vraiment que ces gens ki gen taks, k ap, lajan taks nou nan men yo, fè travay yo. On voudrait, voilà, qu'ils fassent leur travail. Paske nou, òganizasyon, on est dépassé, on est dépassé. Sa k ap pase nan peyi an la, on ne peut pas le résoudre au niveau organisationnel. C'est un travail structurel. Donc, on voudrait, en tant qu'organisation, que les responsables fassent leur travail. Mais Gaëlle, personnellement, l'artiste que je suis, la citoyenne, j'ai beaucoup de colère en moi. Bon, deja, fòk medya yo ta enterese a kondisyon fanm. Epi bay bon enfòmasyon, paske gen anpil dezenfòmasyon k ap fèt. Du moment que, en fait, ce qui arrive avec les réseaux sociaux aujourd'hui, dès que tu peux scotcher la personne sur le téléphone, tu racontes n'importe quoi. Pou moun nan kapab jenere revni. Se pi, lè Nègès Mawon eksploze sou rezo sosyal an 2016, les réseaux n'étaient pas comme ça. Les réseaux n'étaient pas comme ça. Aujourd'hui, il faut être créatif à la fois en tant qu'artiste pou atikile panse w nan atizay, mais il faut être créatif aussi sur les réseaux. Il faut, t'es obligé de dire le truc dans un trend, par exemple. Tu passes le message dans un trend. Tout le monde le fait. Algoritme la ap distribiye l bay tout moun. Ou oblije fofile w la tou. C'est autre chose les réseaux aujourd'hui. Et donc, moun ki gen medya an liy k ap, fòk yo enterese a tematik la, vrèman. Li pa enterese a yon zen, y a pas de zen la. Se yon gwo pwoblèm de sosyete, e gen yon gwoup ki òganize, ki di y ap fè tèl travay, se gade, fouye je gade, y a plus de curiosité. Les gens sont plus curieux. Ils sont plus curieux. I gon fòm kiryozite, men ki pa itil anyen. Se yon sòt de curiosité, tu sais, enfin, yon zen. Men apre sa, kisa l nouri entelektyèlman? Kisa l pote an plis? Gen yon, avèk rezo tou jounen jodi an, gen yon sòt de, gon kabouyaj, gon pawòl anpil, se trè konfi. C'est-à-dire que lè w fin swipe yon aprèmidi, tu sais plus ce que tu as retenu. Kan w fè yon bout aprèmidi w ap swipe sou TikTok, w ap, tu sais plus ce que tu as retenu. Donk se la nou ye. J'ai plus de message, sinon, m ap di nègès yo, kenbe la, goumen pou tèt nou nègès. Goumen pou nou wè solèy la, kanpe dwat, gad moun yo nan je, batay, peyi an difisil e yon peyi ki met moun nan grangou, se kòm li deside ke w ap viv nan yon endinyite total. E kanpe goumen li ye, m konnen se trè konplike paske tout moun vle kite peyi an, paske pa gen kondisyon pou viv la. Men se moun ki fè peyi, e se fanm ak gason, se nègès ak nèg peyi Dayiti k pou fè peyi Dayiti.